Bonsoir, madame. Bonsoir, monsieur. Silvouplè, m ka wè mesye Richard? Mesye Richard? Mesye Richard, ou te gen randevou avè l? Non, m pa t gen randevou non. M jis pase kote l paske m pa konn kilè l la avèk l. Lè sa, mesye Richard poko rantre non. Antre non. Chita la. Ok, mèsi, madame. Bonsoir, mesye Richard. Bonsoir. M ap tann ou la lontan wi, mesye Richard. M pa t gen randevou avè w non. Wi, m konnen wi, mesye Richard, men m konnen w se yon notab zòn nan, m konnen w pa gen tan, m te jis vin fè ti tan sa la pou m te ka rankontre avè w. Mesye Richard, se yon pwojè dlo potab m te genyen pou zòn nan, kòm m konnen w se yon notab nan zòn nan, w ap kapab sipòte nou nan pwojè sa, paske fason moun yo ap bwè dlo a, m pa renmen l, paske li yo nan trè movèz eta. Alò m ta swete ke ou kapab ede nou nan pwojè sa pou nou ka. Ah monchè, m pa gen tan non pou bagay sa, paske m tèlman gen yon seri de gwo pwojè, bagay pwojè USAID, Médecins du Monde, ah nou pa gen tan, m pa gen tan pou bagay pwojè sa yo kounya. Bagay pwojè. Ah men mwen ap di moun yon seri de bagay, pwojè, pwojè, ki pwojè atò? Mesye, fò pa wè l konsa non. Fò pa wè l konsa paske moun yo gen dwa gen pwoblèm vrèman vre cheri, fò pa panse l konsa non. Ah cheri, yon pwojè dlo potab, moun yo pa ka achte galon dlo. Pa wè l konsa cheri, m pa dakò avè w. M pa dakò, m pa dakò, m pa dakò, m pa dakò. Bon monchè. Ti malere yo gen pwoblèm vrèman vre, bon si w la pou w ede yo, w pa ka ede yo. Men cheri, pwoblèm dlo potab bagay, moun yo ka achte dlo, gen bagay ki pi enpòtan. Pa di sa cheri, pa di sa, m pa dakò non. Ah cheri. M pa dakò avè w. Cheri, m swaf wi. Kote, kòman rele a? Florence. Rele Florence, fè Florence pot ba mwen, mwen m ta gon bagay la. M pa w ap ede ap panse konsa non. Sanble depi yè m pa manje. Depi avan yè m pa manje. Kote yon bon zanmi ta sòti? Depi avan yè m pa manje, Bondye. Gad nan eta yo mete m non mezanmi. Gad eta yo mete peyi a fè m ap soufri non. Thank you. Mèsi. Fini wi. Cheri, lèt la Sendomeng wi. Bon cheri, m ap kalkile la, se yon kesyon de tan wi la. Depi w prè ou mèt fè m konnen ke. Paske chalè a twò wo, m anvi deplase. Ebyen, kilè w panse fè sa? Depi w prè fè m konnen. Ok cheri. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Men cheri, fò w panse a bagay ti malere yo wi. Oh cheri, gad jan nou chita n ap pale de bagay pa. Bagay malere sa yo mwen mesye. Mwen, malere sa yo nwi m. Dayè, kòman yo fè viv? Ou pa di sa cheri. Wi, kòman malere fè viv toutan y ap mande, yo sesi, yo sela. Kòman yo fè viv? Antoulèka, m pa dakò avè w non. M pa dakò. Kilè w ap voye chèche timoun yo, yo p ap vini? Non, depi yo an vakans y ap vini, y ap vin pase vakans avè nou. Ou konprann? Ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò bebe. Sa w gen zanmi? Grangou m grangou wi patwon. Grangou grangou. Wi patwon. Lè fini w avèk drapo Ayiti sou janm ou. Wi. Sa vle di nan eta w ye la ou still renmen peyi w? Wi m renmen peyi m. Paske yo mete m nan kondisyon pou yo fè m rayi drapo m, men drapo m se fyète m. M renmen m renmen peyi m malgre tout jan sa ye. Ah gen patriyòt toujou. Monchè m pa gen gwo non, men m ap ba w sa. Men m panse Bondye ap tire w nan eta w ye a kanmenm. Ok gason. Mèsi Bondye beni w wi. Bondye beni w, Bondye beni w mon frè, Bondye beni fanmi w. Bondye beni pitit ou, Bondye beni madanm ou, Bondye beni w frè m. M mande Bondye beni travay ou. ou toujou genyen. Ah, gen bon moun sou latè toujou. Gen moun sou tè a toujou. Yo di a fè m 3 jou m pa manje. Kounye a la, men frè a pase, men li ban m lajan pou m al manje. Oh, kamarad, kòman w ye la? Kamarad, salut. La, sa fè lontan wi n pa wè. Wi la, kamarad mwen ye. Eh wi, ou konnen. Monchè kamarad, anfòm wi la. Monchè kamarad, m sot viv yon bagay la, sa tris, sa tris kamarad. Wi, kisa li ye? Monchè, se yon pwojè m genyen pou moun yo nan zòn nan, yon zafè dlo potab. Moun yo ap mouri, y ap. Moun yo merite sa. M sot kot kamarad Richard la, talè. Wi. Ki jan de pwojè li ye la? Monchè, yon pwojè dlo potab. Ok, ok, ale. Misye voye m anlè, l pa atrap mwen. M te konte sou misye, m panse l ta pral ka ede m reyalize pwojè a, paske moun yo ap bwè vye dlo rigòl. Malerezman. Epi tou pi devan baryè l la, lè m ap pase sou yon malere ki chita atè a, k ap mande, si w wè drapo Ayiti, misye flope. Zanmi m, ou konnen demach sa m ap fè la. Ou konnen tout sa w ap gade la, tout sèn w ap gade la, yon grenn k ap byen pase, opilans. Epi ou malere. Epi pa gen peyi pòv sou latè non frè m. Paske nou rele grennèg yo, se paske yo pa gen bòn gouvènans, pa gen bòn òganizasyon sosyal ki fè yon seri de moun ap byen pase, epi nan menm peyi a gen yon seri de moun pòv. Kòm ou deja konnen m gen yon mesaj konsa m vle pase dan lemonn. Pa gen peyi pòv sou latè. Otomatikman gen bon gouvèneman, bòn gouvènans. Epi gen yon bòn òganizasyon sosyal. Gen kondisyon pou tout moun viv byen. M pa di grannèg la pral malere ap menm nan menm nivo ak grannèg la, men p ap gen malere ankò piske otomatikman richès peyi a pataje antre tout moun, tout moun ap viv byen. Donk, mwen menm, kòm ou konnen deja, nou pral goumen kont bagay sa a. Pou ke tout moun viv byen. Donk, sou ribrik sa a, m ap tann ou. Ok, Nelly. M te kontan wè w wi. Pa gen pwoblèm, m avè w. Ou mèt. Ou mèt vin avè m, mwen vin avè w.